Bonjou, bonswa. Mwen salye nou, mwen salye Sentespri nan lavi nou. Paske se yon bagay mwen renmen fè pou m salye tout zanmi m yo, frè m, sè m yo, paske mwen renmen fè salitasyon an. Jodi a, kisa mwen vle vin di nou? Se yon gran jou pou mwen menm, pou m kapab pale ansanm avèk frè m, sè m yo. Si yo ta poze nou yon ti kesyon, dapre tout maladi sa yo k pase, kolera pase, vin gen kowonaviris ki pase, ou pa mouri e Bondye pou ou, ou pa menm arive lopital. Si yo ta poze w kesyon, konbyen fwa ou di Bondye mèsi pou sa? E a chak fwa ou dòmi ou leve, se yon favè Bondye fè w. Se pa paske nou pi bon pase lòt yo ki lopital. Ni tou, nou pi bon pase sa ki ale nèt ki pa janm tounen ankò yo. Reflechi nan lavi w kiyès ou ye pou Bondye ap pwoteje w konsa. Men kounye a nou pral pran yon fen de ane ki ane ki pral fini ankò. E nou kwè nan lespri Bondye l konnen l ap fè nou wè plis ane toujou ki Dye se sa ki pral pase a la. E mwen menm chak moman mwen di Bondye mèsi pou sa paske se gwo gras li fè m. Paske mwen pa rive lopital e mwen pa pami sa ki mò yo. E reflechi byen ankò ou menm jodi a ki pa pami yon moun ki nan vodou, ki nan bwè nan lari, ki nan fimen. Pa mete nan tèt ou se paske ou bon pase yo, men se gras ke Bondye fè ou. Pou ale pi vit, lè ou gade nan 2 Wa 20, vèsè 1 an, li di w nan menm epòk la, Pwofèt Ezekyas t ap vin pral malad. Alelouya. Men reflechi byen, yon moun ki t ap sèvi Bondye a tout kè l, li tonbe li malad. Pou yon sèl paske l pa di Bondye mèsi, Bondye pral fè l sibi echèk. Ou menm, mwen ta swete w, chak maten ou leve di Bondye mèsi. E ou menm ki pa t di Bondye mèsi dèske maladi sa pa t ap rive pou te fè anpil efè nan lavi w, ni te pou fè w mennen w lopital, ni pou w te mouri, e ni pou nan fanmi w yo, m ta swete w aprann di Bondye mèsi. Paske Bondye nou an, li gran. Paske m ta panse si Sentespri nan lavi w, w ap konn tout sa Bondye fè pou ou. Men si w pa gen Sentespri nan lavi w, ou p ap konn sa Bondye fè pou ou. Paske nan menm epòk la, Ezekyas pral tonbe malad. Bondye chwazi, li mete Sentespri l lan nan pwofèt Ezayi, pitit Amòs la. Li di, li di Ezekyas, li di, aranje zafè w, Senyè a voye l di w, aranje zafè w, paske ou pral mouri. Koute byen wi. Nan menm travay sa wi, koute byen kisa Bondye di. Li di, kraze zafè w, ou pral mouri. Paske li pa janm chonje pou l di Bondye mèsi, paske tout zafè l ap mache byen alèz. Li pa chonje pou l di Bondye mèsi. Epi, pwofèt Ezayi vire l ale. Pwofèt Ezekyas menm vire figi l lòt bò. Bò panno a, kote l vire figi l nan panno a, l ap kriye, l ap di, Senyè, jan m sèvi avè w byen, jan mwen adore w, jan mwen fè sèvis ou byen. Apre sa, Bondye tande priyè pwofèt Ezekyas. Li di Ezayi, li di, Tounen. Alelouya. Li di, Tounen. Li di, Ay di Ezekyas, konsa m ap geri l. Di l konsa m ap mete 15 ane anplis sou lavi l, paske mwen wè jan sa fè l lapenn. Ou menm jodi a, mwen ta swete ke konn kiyès Bondye ye. Menm ke ou te rive nan tonbo a, depi l di w se pa jou pou w ale anba tè a, ou pa prale. Mwen vle di w, jodi a ou menm, chonje pou di Bondye mèsi. Paske Ezekyas te fè tout zafè l byen. Li te mache byen. Li te mennen bak li byen. Li te mennen bak li alèz. Men te gen yon bagay li te manke pou l te fè. Li te bliye pou l te di Bondye mèsi pou tout sa l ap fè pou li yo. Paske, sa fè m renmen pwofèt, mwen te renmen Salomon, li di Bondye, lè yo mande l kisa yo vle, li di, Senyè, tanpri, ban m pasyans, ban m sajès pou m kapab viv ansanm avè twoupo pèp ki devan m nan. Alelouya! Bondye nou an gran. Li reyèl. Mwen vle di nou, chak maten ou leve di Bondye mèsi. Paske a chak moman ke ou wè ou genyen la pou ou kapab espire toujou, se gras Bondye. Sonje di Bondye wa mèsi. M ka di nou, pa bliye di Bondye mèsi a chak minit. Bondye nou an li gran, li reyèl. Paske Sentespri toujou la ap gide w, menm ke ou pa wè pèsonn. Men Bondye toujou la. E l di nan pawòl li. Li di, ata grenn cheve tèt nou konte, li konnen konbyen yo ye. Ou menm li nan tèt ou, ou pa konn konbyen cheve ou genyen. Pou ta wè si Bondye nou an pa ta gran. Lè ou gade syèl la, tè a, pou ta wè kiyès ki fè l, pou wè syèl la ou pa wè poto ki kenbe l. Reflechi nan lavi w. Hein? Panse pou wè nan tout fanmi w yo, nan tout zanmi w yo ki ale. Reflechi byen, èske w pi bon pase yo? Èske se pa yon favè Bondye fè w? Èske se pa yon gras ke l fè w? Reflechi, èske ou te merite tout sa l ap fè pou w yo? Paske maladi a pase, l pa fè w anyen. Reflechi byen, èske w te di Bondye mèsi pou sa? Èske w te met jenou atè pou w te di Bondye mèsi dèske ou fè m pase si bèl ane, malgre ravaj maladi a fè, maladi a pa rive sou mwen, ni m pa rive sou lopital? M ta swete w moman sa a, ou k potko fè l, al di Bondye mèsi. Retounen ankò al di Bondye mèsi. Paske Bondye nou an, li gran, li fidèl. Paske li te kite Sentespri l ap pwoteje w, ap dirije lavi w, kontwole lespri w, ke l pa t kite okenn anyen ki mal. Reflechi byen, anpil moun, aksidan pase l pran l ale avè yo. Alelouya. Lè w sot nan lari a, ou soti, ou vini an byen, ou pa menm sonje pou di Bondye mèsi. Mwen ta swete w antre lakay Bondye. Si w pa gen Bondye lakay ou, chwazi pran l. Pa gen tan ankò. Lè a deja fini. Ankò m di nou, pa bliye di Bondye mèsi. Bondye beni w, Bondye renmen w, n ap tounen wè ankò.